Medam, mesye, bonswa. Mèsi donk de regarder iVision TV. Se yon plezi pou n ansanm avè w aswè a pou n prezante w nouvèl sòti sa de Hits and Fun. M ap raple w nou la pou n fè w dekouvri anpil talan kache, anpil atis ke w pa konnen nan kèlkeswa domèn li ye an, penti, skilti, nan kèlkeswa domèn nan, nou la pou n fè w dekouvri atis sa yo. Aswè a nou gen ansanm avèk nou Junior e Polo, misye la ansanm avè n. Junior, sa k ap fèt, kòman nou ye brother? Nou anfòm wi frè kè, ou menm? N anfòm, n ap gade tou piti. Junior, e m wè anpil travay ke w fè e moun yo tou pral gen chans pou yo wè e tout travay sa yo ke w fè. Pale nou un petit peu de ou menm, kiyès ki Junior? Bon, Junior Polo se yon nèg ki, bon, apèn si m gen 4 an depi m soti Ayiti. M se yon nèg depi piti, depi m lekòl, m ap fè desen. Epi m gen yon bon zanmi mwen, pa egzanp la, m ka site non li ki rele John Charles, se youn nan favorit atis mwen, ke nou leve ansanm. Misye, nou kòmanse travay nan fè ti komik Ayiti epi fè konkou eksetera. Epi finalman, an 2000, lè nou, lè m vin antre nan segondè, kounye a m vin kòmanse ap manyen argile, epi manyen penti, epi finalman, m kòmanse nan travay avèk timoun, epi kreye òganizasyon, epi kreye diferant aktivite pou timoun. Epi finalman, m vin travèse bò isit epi m kontinye menm bagay la. Waw. Ok, men kounye a la, e mis à part de sa, n ap vin sou pwen sa, m ap al rantre sou li trè danble. Mis à part de peinture, de sculpture, kisa, ki lòt bagay ke ou menm ou fè? Bon, youn nan bagay ke m fè anpil, se ke an Ayiti tou m t al lekòl tou pou desen achitekti. Egal an Ayiti, m fè anpil, m te travay anpil nan kesyon aktivite dekorasyon sèn pou spektak, cha pou kanaval. Pa egzanp, an 2005, e te gen kanaval Okay, se mwen ki te fè prèske 13 cha nan kanaval Okay. Sa vle di se youn nan bagay ke m travay anpil an Ayiti sou li nan kesyon dekorasyon sèn pou spektak. Ok. Mentnan w ap viv Ozetazini, ou toujou kontinye ansanm avèk sa. E èv ou yo, kisa ou fè ansanm avèk yo? Èske se dè zèv ke ou kenbe pou ou menm oubyen se dè zèv ke ou mete e a la pòte de gran piblik lan pou yo kab achte l? Non, aktyèlman, bon, ou konnen, lè yon atis fè yon èv, le pli souvan, sa ka rive, ou gen youn ou deside ou kenbe l. Toutafè. Men, la majorite èv mwen yo, se de èv ki nan diferant art gallery. Tankou, m gen diferant art gallery nan Sent Pit ki ekspoze èv mwen nan Sarasota, epi Palm Harbor, epi avèk de galri nan zòn Newport Richey tou ki ekspoze èv mwen. Ok, men pa egzanp, èske se yon biznis ki gon rentabilite ase enòm, ase vast, oubyen èske ou viv apati de sa? E, m mèt di w tout vi mwen, tout aktivite m fè, li depann de art. Menm lè m ann Ayiti, dayè m pa janm travay on jou avèk on moun, tout aktivite m nèt, tout aktivite ekonomik mwen li vini nan art. Travèse bò isit ou konnen, se de bagay diferan, dayè ou fèt start isit, ou oblije twouve on djòb. Wi, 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 toutafè. Men finalman, aprè 1 an, m oblije kanpe djòb la, paske se premye fwa nan vi m ke nèg ap travay. Ok. Kounye a m deside kreye pwòp biznis pa mwen, monte pwòp bagay, sa fè m kreye Vero Polo. Ok. Vero Polo se yon biznis ke mwen kreye ansanm avèk madanm mwen epi nou vann art online. Epi tou, m kreye diferant aktivite pou timoun. Epi aktyèlman tou m ansenye art nan kèk zòn nan kote nan Tampa. Ok. Sa perfect, perfect. Mentnan, ki kote ou etale pwodui pa w yo? Èske se sèlman sou entènèt oubyen èske gen yon website pou anpil moun k ap gade nou la a, yo ka al sou website lan, Non, kounye a la, si yon moun vle achte èv mwen, ou kapab ale sou Vero Polo, www.veropolo.com, epi w ap kapab wè èv mwen yo. Epi tou, anpil moun itilize Facebook tou. Ou gen dwa jis tape sou Facebook ou Vero Polo LLC. Epi w ap kapab antre sou èv mwen yo. Ok. Mentnan, kisa ki enspire w, pa egzanp, lè w ap fè, pa egzanp, lè w di, ok, pa egzanp, m rete m pral fè yon tablo. Kisa ki enspire w pou fè l? Èske w just chita w di, hey, ban m imajine pou mwen kisa m ta ka fè, oubyen èske bagay lan just monte nan tèt ou, epi kounye a la ou pran zouti w, ou kòmanse travay? A vrè di, mwen m se yon atis ki pa gen pasyans nan ap. M se yon nèg m pa janm reflechi avan ke m pral fè yon èv. M jis, pa egzanp la, m gen materyèl yo devan mwen, tout sa k devan mwen, epi m pouse. Depi m reflechi, m p ap fè anyen. Egal la, m jis met men m sou materyèl la, epi m kite l ale. Epi aprè sa, m ap gad, aprè sa kounye a pou m ap gade kisa, aprè pou m ap gad rezilta a. M pa janm reflechi anyen. Defwa m konn eseye fè on sketch, epi m di konsa m pral eseye fè sa, men finalman, alafen, lè m konpare sketch la avèk sa m reyalize a, se de bagay diferan. Sa vle di mwen menm m pa janm reflechi lè m pral fè yon pyès. Men sa konn rive tou defwa, m konn, bon, sa ka rive tout anpil atis. Sa konn rive defwa epi m jis panse avèk yon bagay. Epi m reve yon bagay. Epi m pran kòm sa, apati de rèv ke m fè a, epi m eseye kreye yon bagay ki reprezante rèv la. Men, m pa fè egzakteman sa k nan rèv la non, ou konprann? M jis reve yon bagay epi kounye a m fè yon bagay ki gen rapò avèk li. Tankou pa egzanp, si w ap gade nan art mwen yo, gen diferan bagay, gen de bagay sou, m fè de bagay ki pou valorize fanm, tankou de bagay ki valorize tankou mizik, m fè de pyès ki valorize tankou sosyete, tankou jistis, de bagay konsa. Ega se sou jan de bagay, m fè de bagay tou ki pou, ki valorize fanmi. Pa egzanp la, m gen, si w ap gade yon seri de pyès mwen, se de pyès ki pou, kòmsi la se, ki pou montre kòman timoun, de moun, kòman timoun ta sipoze gen lanmou de paran, eksetera. Ou konprann, se de bagay ki nan sosyete a le pli souvan ke m dekri atravè yon sèten seri pyès mwen. Ok. Pa egzanp, si yon moun ap fè yon aktivite la, epi yon aktivite kiltirèl, epi l deside pou l di, ok, m ta renmen Polo vini nan aktivite an pou l vin etale pwodui li yo. Èske ou pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa oubyen kòman sa mache, kòman nou travay avèk sa? Pa egzanp la, gen de, bon, le pli souvan, sa vle, bon, m se yon nèg prèske chak samdi, sak dimanch m toujou jwenn de kote k ap envite m pou m vin fè de aktivite. Apa de aktivite atistik ke m fè, kòm mwen di w ke m se yon nèg ki travay depi, pa egzanp, ann Ayiti, Se youn nan bagay ke m fè anpil pandan 17 an, travay avèk jèn, avèk timoun nan domèn sa yo. Fòme jèn avèk timoun. Pa egzanp la, pandan m vin isit lan la, m kreye sa fè m kreye Vero Polo Kids Space. Sa, pou m retounen sou kesyon w lan, on moun gen dwa rele m pou vin ekspoze de bagay. Premye bagay m mande w, ki jan de piblik w ap genyen tou? Toutafè. Èske se yon bagay w ap fè pou montre ar ayisyen? Oubyen èske se yon bagay w ap fè jis pou ou ta renmen vann, eksetera. Fò m konn ki tip de piblik. Paske gen yon seri de pyès m ap vin avèk yo, m konnen ke gen yon seri de moun ki ka enterese avèk yo, e gen yon seri de moun ki ka pa enterese avèk yo. Men si se yon bagay w ap fè ki pou montre la an jeneral, m pa gen okenn limit, m vin avèk tout sa m kapab. Jisteman, se kesyon sa m ta pral poze w, m ta pral mande w, ou menm antank yon moun ki fè penti e ki fè sculpture, èske ou vize yon mache oubyen yon piblik dirèkteman oubyen ou vize tout moun an jeneral? Bon, ou reponn kesyon an mwen an dènye, m vize tout moun an jeneral. Paske m pa fè anyen espesyalman pou m di ok m fè sa pou Ayisyen, m fè sa pou Dominiken, m fè sa pou Fransè, eksetera. M se yon atis. Toutafè. Konprann? M kreye de bagay. Tout moun pran plezi yo ladan l. Èske w konprann? Men m pa fè yon bagay espesyalman. M se yon atis ayisyen. Ou kapab wè atravè èv mwen reyalite lakay mwen. Ou kapab wè atravè èv mwen stil karibeyen an. Ok, w ap twouve ke w ap wè se yon nèg ki soti nan Karayib la k ap frape. Ou konprann? Men m pa ke fè l espesyalman m di ok bon sa se pou Ayisyen. Sa vle di tout sa m fè, li pou tout moun. Ok, èske se sèlman Etazini ou fè ekspozisyon oubyen gen de lòt peyi ke w ale, pa egzanp de peyi an Ewòp oubyen an Afrik ke w ale pou fè ekspozisyon? Non, m poko fè ekspozisyon nan lòt peyi. Men èske w konte fè ekspozisyon nan lòt peyi? Ya, se de bagay ki enterese m, men pou le moman, ou konnen, lè w vin, ou vin Etazini. Pa egzanp, aktyèlman la, m gen 2 ti bebe. Ou konnen kounye a la, priyorite nimewo 1 an se sa. Se, wi, jisteman. E gala se sa, se aprè sa, li menm ki pral pèmèt ke lè timoun yo kòmanse grandi, m pral kòmanse, ok, ouvri sou de lòt peyi, nan de lòt zòn. Men pou le moman, mache mwen se US epi avèk lakay. Mentnan, e Polo, gen anpil jèn k ap gade televizyon an la, e ki nan art, pa egzanp, oubyen gen anpil lòt tou, se ide an yo genyen pou yo antre ladan l. Ou menm antanke yon atis, ki konsèy ou ta ka pote pou jèn sa yo? Bon, konsèy m te ka bay yon jèn ki vle fè art, bon, dayè gen yon dènye bagay, ou konnen ke ou ne atis. Toutafè. Ou pa vini yon atis. Konsèy m ta ba ou se gen disiplin nan sa w ap fè a epi detèmine nan sa w ap fè a. Epi y ap rive kote yo vle rive a. Yeah. Disiplin ak detèminasyon se règ pou tout, se yon règ jeneral li ye. Jisteman. Èske, ban m poze w ti kesyon sa a rapidman, èske nan travay ke w fè yo pa egzanp, èske ou, pa egzanp, m ka ba w yon foto, like foto pa m oubyen foto pa nenpòt moun nan epi w pran l ou mete l an penti? Ou konnen chak atis gen stil yo. Mwen menm pa egzanp la m pa yon pòtretis. Ok, ok. Yeah. Ou konprann? M pa yon pòtretis, sa vle di m pa ka di w konsa ke m gen dwa fò nan stil pa m. M dakò. Ou konprann? Menm jan m gen dwa fò nan stil pa m. Menm jan pa egzanp lè w ap gade yon, si w ap gade yon pòtrè Picasso, Otopòtrè, ou konprann? Li fè Picasso nan stil pa l. Si w ap gade, si w ap gade yon jèn atis ayisyen nan ane 75 yo, Jean Michel Basquiat, New York, youn nan pi gwo atis ki trè koni nan New York nan ane, si w ap gade otopòtrè misye, li fè l nan stil pa li. Ou konprann? Jisteman, jisteman. Pandan w vin sou, ou site non moun sa yo la, m ta pral vin poze w kesyon sa a. Èske w gon, ou gon idòl when it comes to, pa egzanp, nan afè penti? Èske w gon idòl? Bon, à vrai dire, mwen menm gen, mwen gen, kòm mwen sot di w la, youn nan meyè atis mwen, se yon zanmi m ki rele John Charles, ke nou leve ansanm. Se gras a misye m mèt di w ke ki fè ke nan fè konpetisyon chak jou lè n te lekòl ansanm, egal la wè jan misye li menm l ap evolye nan domèn nan, egal la se sa ki ensite m ke mwen menm m travay. Tankou lòt moun ankò ke m konn ap swiv nan peyi mwen se te Tiga, Jean Hans Garout. Yeah, yeah, Tiga. E misye se youn nan nèg ke m te konn rankontre tou Ayiti. Epi m renmen travay misye. Epi avèk travay ti mesye Gay yo, Jules Gay, an Ayiti. Paske se premye eksperyans mwen a mwen, se la ke m fè li kay Gay, an Ayiti, Gay nan Dèlma 11. Egal la, se de moun sa yo ki kòm, ke m swiv, epi ki kòm, bon, pou mwen ke m, ki se de modèl. Toutafè. Men avèk lò, kòm on lòt atis, kòm m sot pale de Jean Michel Basquiat, ok, m renmen Jean Michel Basquiat nan stil li. Men pa lòt aspè a, m pa konn si w konnen, si w konn istwa Jean Michel. M konn istwa. Mentnan, si on moun, pa egzanp, gen anpil moun k ap gade nou la dayè, si gon moun ki gon aktivite, ki ta renmen envite w oubyen ki ta renmen ou vin fè yon ekspozisyon nan aktivite an, e kòman moun sa yo ka fè pou yo kontakte w? Bon, ou ka jis ekri m yon email sou, ou ka jis ekri m yon email sou veropolo, averopolo.com, oubyen ou ka telefone m sou nimewo ou wè anba ekran an. Ok, y ap ka jwenn ou alèz. Ok, cool. Mentnan, nan tout travay ke w fè deja yo, tout travay an jeneral, kiyès ladan yo ki te koute plis kòb? Sa se yon kesyon trè pèsonèl. Kiyès ladan yo ki te koute plis kòb? E kijan w te fè arive pou w vann èv sa a? Bon, si m ta di w yon dènye bagay, se sa k koute mwens kòb la defwa k konn vann pi chè. Paske ban m eksplike w. Paske art, li pa vann an fonksyon de kantite lajan w depanse ladan l. Pa egzanp, lè w gen dwa fè yon pyès la, paske m gen dwa fè yon pyès la, tout materyo yo, premyè yo, se de bagay ke m jwenn nan fatra. Se de bagay ke m rekipere. Epi sa m vin reyalize avèk dechè la, epi kounye a ki vrèman enteresan, epi se li menm ki vann pi chè. Toutafè. Sa vle di, ar la, an reyalite, sèten moun evalye l konsa, men ou pa evalye l an fonksyon de sa w depanse pou di men kòman w pral vann li. Ou gen dwa pa depanse. Ou gen dwa pa depanse, si w ap kalkile, ou deja gen penti eksetera blablabla, ou gen tout materyèl. Ou gen dwa pa egzanp la, si w ap kalkile depans lan, Li gen dwa pa koute w anyen ditou lè w an reyalite. Epi tandis ke èv sa li vann byen chè. Ou konprann? Men se pa, li pa, ou pa kalkile an fonksyon de, pa an fonksyon de depans ou. Ok, e Polo, mentnan, èske on moun ka mete on pri vre sou on èv atistik? Bon, se atis la ki detèmine, kòmsa lè w pale de on moun ka mete on pri. Kòmsi on atis. Bon, de atis la. Èske gon kantite dajan vre, kòmsi, pou jan kòmsi èv lan, gen de zèv ki ekstraòdinè, ki vrèman bèl, w ap mande kèt, men èske sa vo on pri vre? Bon, sa pral, bon, nòmalman chak bagay gon on pri. Pa egzanp la, an nou di sa pral depan de nivo de popilarite w. An nou di konsa pa egzanp la, on nèg pa le fèt ke ou rele, kiyès m te ka di la? Ok, an n di konsa ke kounya la, Van Gogh oubyen Picasso ta retounen nan tan sa, li t ap viv la toujou. An n di ok Picasso kounya ta annik avèk on penso l al frape l nan on kanvas, bow, epi l siyen Picasso avèk le vrai Picasso anba li. Ou panse ke pa gen anpil moun ki pral kouri dèyè bagay sa paske se Picasso k fè l, li pral koute on mas lajan. Èske w konprann sa m di w la? E pandansetan, misye pa menm fè anyen nan. Bon, sèten nan nèg sa yo, tankou pa egzanp, m kwè ke Picasso li menm li te gentan plizoumwen te viv de bagay. Tankou yon nèg tankou Van Gogh li menm li pa t vrèman vre nèg sa yo ke èv yo ap vann milyon, ou konprann? Kounye a la, nèg sa yo pa t gentan vrèman vre reyalize anyen nan èv yo. Men pa egzanp la, pou kesyon pri, atis la li menm li fè pyès li, li fè tablo li epi li detèmine men konbyen l ap vann li. Ok. Mentnan, kesyon ki ase enpòtan m ta pral poze w, lè pa egzanp nou fè, oubyen w al ekspoze yon kote, ok, èske ou mete pri an sou pwodui an epi osito ke moun nan parèt li wè men konbyen pwodui an koute, oubyen èske se lè moun nan ale li pale ansanm avè w li di w men kisa l enterese epi w ba l pri pwodui li enterese a? Yeah, tou depan de estanda ekspozisyon an. Pa egzanp, gen de ekspozisyon ki mande w fò tout tablo yo gen yon tag sou yo. E sa fè kèlkeswa gwo ekspozisyon ki gen nen nan figi ki envite w, premye bagay yo mande w, pyès ou pral reprezante nan ekspozisyon an, voye dimansyon l, medyòm nan, sa vle di ki materyèl ki fè l, ki tit li, e konbyen kòb li vann. Sa vin fè ke tout bagay sa yo, li deja nan yon ti kat, depi moun nan parèt li wè li. Sa vle di moun nan pa bezwen, atis la pa bezwen la pou l ap fè pri, paske se pa pou di w se patat l ap vann pou fè pri avèk li. Sa vin fè ke ou oblije tout bagay yo gen tag yo. Men gen de ekspozisyon ki pa ekspozisyon vant, li jis genyen tit tablo a, dimansyon, epi avèk medyòm nan. Sa vin fè ke ou menm ki enterese w al nan yon ekspozisyon. Sa vle di m ba w de bagay la. De opsyon, ou konprann? Sa vin fè ke si se yon bagay ou bezwen, si se yon ekspozisyon vant li ye, w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo nan yon tag. Si se yon ekspozisyon ki pa yon ekspozisyon vant, w ap jwenn, w ap wè ki non tablo a, ki materyèl ki fè l e ki dimansyon l. Toutafè. Junior men se te yon plezi pou m te resevwa w nan emisyon an. On mo pou tout fanatik iVision TV, on mo pou tout moun an jeneral ki ap gade televizyon an la. Bon, espesyalman kominote a, m ap di nou sipòte inisyativ sa, sipòte iVision. E Jean René se yon nèg ke m konnen depi 2007 k ap frape trè di nan kominote a. Epi ou menm tou Fekè k ap fè yon trè bon travay. M mande pou kominote a pou l sipòte travay iVision nan. Epi pou moun k ap gade Polo Junior epi ki konnen Vero Polo Kids Space, paske n fè anpil travay nan kominote yo, sitou fè de art session pou timoun, free art session pou timoun nan diferan kwen piblik. Tankou se youn nan bagay ke nou fè pou n pataje teknik nou avèk timoun nan kominote yo. Tankou m parèt yon kote la ki gen aktivite foul, foul moun, nou mete yon tant, epi materyèl atistik, epi timoun ap vini epi nou aprann yo de bagay pandan 15 minit. Ou konprann? Se de bagay ke n ap fè nan tout, nan Pinellas, nan Hillsborough, epi Pasco, nou fè aktivite. Sa vle di, kèlkeswa, gen de moun k ap fè aktivite fundraising, gen de moun k ap fè aktivite, depi se kote ki gen timoun, yo toujou kontakte nou pou n vin fè, kreye animasyon atistik avèk timoun. Jisteman, jisteman. Medam, mesye, se pratikman lafen de lemisyon. Mèsi paske nou t ap swiv show sa ki rele Hits and Fun nan. Pa bliye ou menm ki gen biznis ou ka patwone emisyon an alèz, nou bezwen èd ou, nou bezwen pou nou kenbe emisyon an, pou nou kontinye ansanm avè l. So therefore, li enpòtan pou nou pou nou gen sipò ou. Ou kab kontakte nou sou Facebook, ivisiontv.net, ou ka follow nou sou Twitter, @ivisiontv, oubyen tou ou ka vizite website nou ki se le www.ivisiontv.net. N ap byen kontan pou nou jwenn sipò ou. Non pa m se Fekiè, m te trè kontan pou m te prezante w emisyon jodi an. A la prochèn.